Kwense moun met moun, mwen menm avè w nou dakò ke se slogan moman. Jodi a, menm yon ti bebe k pi piti k fèk ap aprann pale, malgre l pa t janm al nan pwogram Tony Mix, li konnen pati kwense moun met moun, kwense moun met moun. Sa w panse si nou chanje slogan nan fason k ap nan avantaj nou? M pa di kwense moun met moun nan pa nan avantaj ou non. Men, m ta pi pito di, sa w panse olye de kwense moun met moun, ou kwense moun pou monte pito? Ban m eksplike w sa m vle di a. Lè m te nan inivèsite, te genyen sa yo rele fè preseleksyon an. Preseleksyon, li te pèmèt ou pran matyè pou chak sik ki pral rantre. Pafwa, ou pa jwenn pyès gwoup ouvè paske tout gwoup yo gentan full, tout timoun gentan pran matyè. Pafwa, si w pa gentan rantre vè minwi, tout moun gentan pran bon gwoup.